Missy Ludny, mwen la pou m prezante nou nouvèl chanèl mwen ki se Ludny Santé Fanm Ansent. Nou sou nouvèl chanèl sa n ap jwenn konsèy pou fanm ansent, aktivite pou fanm ansent e osi mwen pral chèche bokou de sponsor pou nou pou m kapab jwenn pwodui pwomosyonèl pou nou chak semèn. Chak semèn, dotan plis mwen menm tou, mwen se nouvèl manman akouche, m ap pataje esperyans mwen avèk bebe m nan e avèk de pwodui ke m itilize e osi pwodui ke m ap jwenn an sipli pou m kapab ba nou an pwomosyon. Donk, la nou gen kousen alètman, kousen, konprès alètman, konprès alètman se pou pwoteje soutyengòj ou pou lèt pa koule sou ou. Osi, m ap gen pwodui pou m kapab ba nou yon ti mini sèt kouch ki gen 10 ladan l, se kouch ògi, se trè, trè, trè absòban, ki bon pou ti bebe. Se li osi mwen itilize, se li mwen itilize osi pou pitit mwen an. Osi, mwen gen pwodui sa ke yo ban mwen an two, ke mwen pataje l avèk nou, ki se Materna. Materna se yon pwodui pou pandan gwosès la, ou kapab pran l pou, oui, justement, je vous disais que ces produits-là, ce sont des produits de supplément alimentaire. Si toutfwa ou pa gen yon aliman ekilibre, sa kapab ekilibre li pou ou, paske an prenan ces vitamines-là. E osi, chak semèn, m ap pral chèche sponsor pou nou, pou nou kapab jwenn lèt sa yo ki se Similac, se dayè se li menm mwen itilize pou ce bébé ici, paske li menm, te li, li bwè, li bwè, li bwè, e m ap toujou twouve bokou, bokou, bokou de ces produits-là pou m ba nou, pou m ba nou, pou m ba nou, e san oubliye, kòm te di, kouch lan, kouch lan. E m gen kouch, mwen gen yo an bwat e mwen gen yo an sachè. Chak semèn, anba chak videyo nou fè kòmantè, m ap ba nou pwodui sa yo kòm gratwi pou nou, dèske nou abòne avèk nouvèl chanèl mwen. Mèsi, mèsi, bizou, bizou. E vwala, bon, le candidat parfait. Voilà le candidat parfait qui va m'aider à vous donner les conseils. C'est mon fils, c'est mon fils et les exemples. Mon fils, bye bye, bienvenue sur ma chaîne et n'oublie pas de partager, de et abonner à ma chaîne Ludny Santé Femme Enceinte. Bye bye, à la prochaine.